Cheri, ou konn sa k fè w di sa? Nèg ou pa konn ba w love. Ou wè aprè yon bon plumen, epi w wè nèg la leve l al fè manje pou ou konn bòbòt la bon. Men ou menm! Ou konprann wi, m pa bezwen pale. Depi w wè nèg la leve aprè yon bon plumen l al fè manje pou ou, konn bòbòt la bon. Ou pa janm jwenn sa. Hello! Ou pa janm jwenn sa. Sa vle di ou ka konprann sa m vle di w la. Depi bòbòt la bon, aprè yon bon plumen nèg la pral fè manje pou ou. Ou wè mwen menm, E m son fanm. Ou pa bezwen wè m son, talè, talè, talè. Ou pa bezwen wè m son bèl fanm, zong mwen mèt long yon peyi, pou m pa okipe lakay mwen, fwaye m. Mwen son fanm, se fanm ki rele nonm. Mwen bay mari m manje maten, mwen bay l a midi, mwen bay l aprèmidi. Sa vle di m konn sa k rele, m konn sa k rele dejene, dine, soupe. Epi se nòmal. Ou tande nèg la gen yon bèl fanm nan men l konsa, yon bo gason konsa, epi tou aprè yon bon plumen, nèg lan deside kite w sou kabann nan l al fè manje pou ou. Ou p ap jwenn sa cheri. Pou w jwenn sa fò w bon. Yeah, so, ban m di w, madanm mwen tèlman konn fè manje, m p ap ba w manti. E l toujou ban m manje chak jou. Sa pa yon pwoblèm chou. Sa pa yon pwoblèm kòmsi pou m leve pou m al fè manje pou li. Se pa kòmsi fo zong, dayè men li pa gen fo zong, wè. Li pa gen fo zong. Nan moman l ban m ze a menm pa gen fo zong, tu vois. Wè, li pa gen fo zong, wè. Li pa gen fo zong. Donk, mezanmi, ann eseye veye E love li pa konn jwenn, podyab. Ann eseye veye afè pa nou pito, l ap pi bon. Olye pou n ap, ann ban nou love lan pito. Ann di waw, ou renmen koup sa. Ann di waw. Byen ke w ta di l nan trèt wi, n ap di w mèsi. Konprann? Donk, baby konn fè manje, m pa ba w manti. E si m ta ret ak yon fanm li pa konn fè manje, m p ap ret avè w. Ben, l pa soufri grangou. Ou wè m gen enterè pou m bay nèg mwen manje? M pa ka soufri grangou. Ou wè nèg lan spòtif li ye. Konprann? M pa ka soufri grangou. Paske depi m sot nan spò, anba kè m fon fò m manje. Donk, mezanmi. Yo, w ap trete moun nan gwo kaka, shit. Èske w al gwo? Mezanmi, mezanmi, ann serye. Kòman, tout kòman la kòm. Yo, m a wè w konsa. Ou tande, granmoun sou. Granmoun sou, jere youn ap Wè, m santi manzè poko janm jwenn yon nèg rann li sèvis sa. Non, li pa ko jwenn li. Wi, si l te jwenn li, li pa t ap di sa. Si l te jwenn li, li pa t ap di l. Ou poko janm jwenn yon nèg rann li sèvis sa. Pou fanm nan, pou met madanm ou kouche sou kabann nan. Aprè yon bèl ti bèf, yon bèl plumen, li fin ba ou, epi li pran pòz li fatige, l ap detire, epi ou di, baby m pral met manje pou ou, m pral fè manje pou ou. Pral fè manje pou madanm ou. Yo. Men se konsa wi, n ap di gason pa bon, n ap di gason pa bon. Epi nou menm. Ou pa gen youn ki di m konsa, oh, nèg yo ap toujou pase w nan kaka, ou montre w twò renmen yo. Pa renmen nèg ou, pa montre nèg ou renmen l pou wè si l pa t montre m li te renmen l, l t ap jwenn sa yo tou. Gen moun ki te konnen l. Gen moun ki pa t.